t ap di w. Wouli manman, w di si i gen lajan, si i pa gen lajan, ou pa vle? Non, gen moun ki pou ede nou m bezwen. Ebyen oke. Mwen m kite nou la wi. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap fè yon ti pale a manman w la. Degaje nou. Pa gen pwoblèm. Jan m wè Angeline vin poze nou kesyon sa la, li sou dosye sa ansanm avèk nou la, byen petèt li ka gen yon ide de. Ou pa te di w wè sa, ou pa tande Angeline ka gen di yon bon nouvèl pou nou wi. Tann se k li sòti. Wa degaje w. Antouka mwen, ou konn se lekòl mete Angeline mwen menm. Men lekòl mete Angeline, Angeline apèn antre an fakilte. Elo traipan na keta idia. M pa kwè li te ka gen ide sa nan tèt li ditou pou le moman. E sesi di m di l se lè l fin fakilte li, l ap travay, se lè sa m ta ba l, sanse ba l aksè pou l kapab nan bagay sa yo. Men pou le moman, m poko wè. Antouka, frè m, wa degaje w avè Angeline, e ou konn afè w avè Angeline. M pa konn anyen. Antouka, mwen, m ap kontwole pou mwen. Men mwen wi. Oh, manman gentan vini. Wi, m vini. M vini, m sot dèyè ti pen an la. An m retire baboukèt sa non. Depi w ap soti deyò sa e kach nen. Tout kote w prale kach nen. Konnen maladi a di deyò. Wi. Sot dèyè ti pen an la. Ou poko ap pran? Non, men ou pa lave. Non, mwen poko lave. Ou poko lave, ou poko ka pran. M te chita m ap tann ou la, mwen fon ti soti. Ah, ebyen, pa gen pwoblèm. Ou wè se ou m t ap tann vini la pou m te fon ti soti. Ebyen, oke, pa gen pwoblèm. Sèl sa, piga w rete, non. Non, m p ap tèlman, m p ap rete. Dakò. Piga w rete. M ap tann ou vini. Dakò. M ap vini kounye a. Oke, dakò. Ou ta kite pou manman w fon ti gade, a di manman w pa konn anyen nan la. Non, manmi, mwen fon ti gade, mwen fon ti gade. Byen dakò, pa gen pwoblèm. Dja, sa m ta fè la? Ban m al nan beny pou m chanje rad sou mwen. Ban m al chanje rad sou mwen. Kay frè yo se pou antre. Ou t mèt kay la paske m pa konnen. Se ou pou mennen m. Lè m rive pou yo pa mete m deyò. Ou rive, papa? Pa gen danje non. Genlè kay ou pa tèlman lwen la non. Non. Men moun yo mete m deyò. Antre non, frè. Dakò, freo. Moun yo pap mete m deyò, genlè pa gen moun la. Menm lakay mwen pa konsa pap mete w deyò papa. Avanse non frè m, alèz ou non, mwen chita. Pa gen cho non freo. Alèz. Genlè pa gen moun la. Moun yo genlè nan chanm. Ok. Kisa di m ki mouvman k gen, kòman bagay ap dewoule? Pa gen anyen non, jan m t ap pale avè w deyò a frè m. A di bagay yo konsa wi. E prensip li ye, prensip li ye konnen. Wi se ti jèn nou ye pou nou met prensip nan bagay. Epi pou sèl ou map fè sa tou apa. Wè premye nèg ki di m renmen sè m vin avèl lakay la frèm. A vle di wè. M konnen paske m gentan wè ki nèg ou ye epi mwen menm tou e menm manman m di m e pa kenenpòt zanmi pou m fè tou. Ebyen ok frèm. Gentan esplike kiyès ou ye epi. Ebyen ok frèm men tou senpleman pa pale bagay konsa anndan kay la pandan m vin avèw la paske granmoun yo konnen. Yo pa konn se mwen ka vann Angeline. Ou wè sa m di w la? Non, bon, konnen, ou konnen nou gen may. Si renmen w l ap reponn ou, si li pa renmen w tou. Ou konnen nou gen may nan nou menm freo. Ou pa vle anyen pou bwè menm? Pa fatige w freo, pa fatige w. Ah ok frè m, pa gen danje. Anben m ap rantre anndan frè, ou mèt tann mwen la, men chanje rad epi m ap wè si moun yo anndan. Ya pa gen chè non frè, nou poze la tann ou. Se sa l ye. Misye vin ake m lakay li epi li kite m, misye kite m chita la mesye, e si granmoun nan misye parèt sou mwen la epi yo fache sou mwen, kisa m ap di? Epi misye kite m chita mwen sèl. Linèt m gentan mete m pral fon lòt wout ankò frè. Gentan chanje. Non se prensip bagay la yo bon konnen. Alèz. Manman m ak papi m anndan m te di yo m gon moun m vin avè la sa m di la. E pa se okipe y ap parèt la papa vin rekonèt ou. Ah ok alèz. Genlè yo se gen nanm wi man. Ah non frè. Wi nèg konsa wi freo. Menm ke m poko wè fi a m mèt rele w freo. Manmi, papi, m gon moun la avè m wi. Mwen anfòm. M sa w soti ou pa t janm antre. Pè a ta fon ti dòmi. Bonswa. Bonswa. Zanmi misye. Ah manmi papi m rele nou la pou m prezante nou Dieunè, Dieunè se zanmi m depi nan lekòl la m rekonèt misye, bon misye te chwazi vin wè m jodi a. Dieunè nou kon mwen kontan pèsonèlman etanke papa Zara pou m rekonèt ou, li konn souvan pale m li gen yon zanmi nan lekòl la k rele Dieunè men m pa t janm bay sa enpòtans, bon m kontan jodi a li mennen w nan kay la m kontan pou m resevwa w. Mèsi paske depi nou depi nan kolèj la nou alèz ansanm epi chak lè m di li di m pou m vin ou konnen m potko jis di manman m ke m ap fon ti deplase paske konnen manman m pa vle pou m sòti epi m vin vizite l jodi a aprè sa nou te rankontre sou plas la m te di m gen yon lè pou m vin lakay li epi m planifye ak manman m epi li kite m vini mwen menm tou mwen kontan m rekonèt manman Zara e papa Zara se yon felisitasyon pou mwen epi. Mwen kontan tou Dieunè, m kontan wè w, m kontan rekonèt ou. Mwen menm tou paske li se yon m ka di w ki zanmi m tankou m ka di w tout ide m, tout panse m epi nou pataje li ansanm, li toujou pot konsèy pou mwen epi m toujou pot konsèy pou li menm epi. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm e ou? M pa pran mal gras a Dye. Mwen gon ti jan tris m pa konnen kisa ki fè si ke m mande nimewo telefòn ou. Non m pap ka ba w li paske m gentan di w m gon moun sou wout mwen deja. Si m ba w li, ou ka deranje m bagay sa yo. Non se pa gen pwoblèm si w fè m gade nimewo telefòn ou. Non m pap ka ba w li. Dakò? M pap ka ba w li. Ebyen m pap ka ba w nimewo telefòn nan paske m pa vle pou w deranje m. Dayè m gentan di w m gon moun sou wout mwen deja. Ebyen m pa ka fè anpil pale non yon lòt fwa. Ok dakò. Pa gen Èske m ka toujou ka vizite w yon fwa ansanm ak frero w? Wi kòm ou zanmi Zara mwen, m ka vizite m men m pa kwè w ap pale de sa jodi a non. Dakò. Ok yon lòt fwa. Dakò. Kòman m fè gen fi sa? Nan CP li byen kanpe, li anfòm. Fò m rive, fò m gen manzè nan men m paske m renmen l anpil. M poko wè ki may m pral mete fò m gen anpil. Mèsi a ou menm kap gade video Michelet Desange yo. Lè fin gade video sa, abòne, like, patajel, kòmante pou nou. Silvouplè.